Bonjou, bonswa madam ti rich yo, kòman nou ye? Se mwen Joslin, mwen back avèk yon bèl ti videyo pou ou. Nan videyo sa m ap montre nou kòman mwen fè pòmdetè avèk bètrav, konsa bagay sa rele, bagay ki fè bon salad la. Timoun, si n te konnen jan manje sa bon pou timoun, anfen. Pòmdetè, bètrav epi vyann poul. M fè l avèk poul, kijan yo di vyann poul sa rele? Poul, pati nan poul ki gen anpil vyann la, ok. Ziz, non pa zizye non. Kijan yo di rele, m pa vrèman konn kijan pati lestomak poul la avè l m fè l. Ann prepare ti manje sa ansanm. Se pa yon videyo long li ye, m ap jis moutre nou kòman nou ka fè yon ti manje sa. Sa se yon vejetab li ye sèlman li pral li gen anpil vitamin, li gen poul la gen anpil, anpil, anpil pwoteyin. Depi doktè nou di nou gen pwoblèm pwoteyin, manje anpil poul. Pa manje anpil poul ki gen twòp grès yo non, manje vyann poul yo. Ou konprann? Manje an vyann poul yo. Ann gade a, sa se vyann poul m achte a. Men n ap gade pou n wè yon gwo moso vyann poul. Li pa gen zo, li pa gen grès, li pa gen anyen. Li tou bagay, sèlman sa m pral fè, m pral rense l, m pral koupe l, epi m pral mete epis sou li pou m al met nan manje ti rich yo. Nou ap gade byen, nou wè jan sa, vyann sa, sa gen nenpòt 13 gram pwoteyin ladan l. Sa gen anpil, anpil, anpil pwoteyin, ok? Ok, ann al fè l. N ap fin gade, mwen fin lave, epi m fin kale pòmdetè a. M kale bèt wouj la, bètrav, m pa vrèman sonje non an kreyòl. Bon, nou menm nou konn sa m ap di a. Se li gen anpil, ba moun anpil san, ou fè manje avè l, ou fè bon salad avè l. M fin lave yo, epi mwen pral rache poul la. Ok? Bat poul la. So, ann koupe. That's chicken, chicken breast. An anglè, yo rele sa yo chicken breast. So, vyann poul la, se lestomak poul la ki gen anpil vyann nan. N ap gade, m gentan fin netwaye l deja, epi m ap koupe l, m pral mete l nan bonm nan pou m tou sizonnen l. M ap vide ti epis sou li, m ap vide ti bagay sou li pou m ka tou ba Vincent li. Ok, n ap wè m ap koupe l la, m ap fin koupe l. Vyann poul se yon vyann ki tèlman gen anpil vitamin, sitou sa k pa, sitou vyann blanch sa ki gen, ki pa gen zo a. Li pa gen zo, li pa gen grès, li gen anpil pwoteyin, anpil. W ap wè pifò blan, y ap, depi w wè yo bezwen pwoteyin, yo di w al manje chicken breast. An anglè, yo rele sa yo chicken breast. Avèk, m te fè manje sa lè m t al DR, Dominican Republic la pou Vincent, li tèlman renmen l. Wouch, anfen. Kounye a la, e li m pral fè pou li la. E pa mwen ki te fè l non, matant li Josiane ki te fè l pou li. Pi mwen menm tou ap fè l. Wè, tout chicken sa yo, nou pral mete l nan sa. Wè, tout sa fin netwaye. Vincent ap manje, nou wè l ap poze m kesyon. So, men, tout sa la m fè l pou yon semèn. E m pral mete ti epis sou li. M pral mete ti epis sou li. M gen ti epis sa, ki se yon bon epis, se yon zanmi m. Zanmi m nan ki vann yo. M sipòte l, mwen menm m renmen sipòte ti machann. Sa sèlman, paske sa pa tèlman fò. Epi m mete sa se yon chicken li ye tou. Epi, m met ti kal nan sa. M mete yon ti sèl. M mete yon ti sèl epi nou pral mete l nan Instant Pot chodyè a ansanm. Vyann nan ka pran antre nan epis, epis la ka antre ladan l. Epi m pral mete, m mete dlo. Epi nou wè m fin kale pòmdetè a. M pral fè plis, m ap fè manje la. Nou konnen recho a kouran, chode li fè manje yo kwit vit, nou pa bezwen mete anpil dlo. So, m fin mete dlo sa, m pral mete yon ti bè la. Kouran, sa se yon recho a kouran ki rele Instant Pot. Epi nou pral konekte l. M ap fin konekte l, m ap mete l sou pressure cooker. Sa nou ka jwenn li sou Amazon. Li vrèman, vyann, li fè vyann 5 minit. Li fè pwa sèch, pwa kongo ki pi 10, 15 minit, li kwit manje a trè vit, epi m moute volim nan. Moute volim nan, epi mete sou pressure cooker. Sa pressure cooker a kwit li tout bagay yo pi vit, ok? Ou mete l pi vit. Nenpòt manje w ap fè, sekrè a se sou pressure cooker. Epi nou pral prepare manje pou mari m nan tou, wi timoun. M ap lage videyo a lafen, lafen lè n fin gade videyo 27 la. Epi nou pral, m ap prepare manje. Si n ta renmen kòman m fè manje mari m nan, fè m konnen. Mari m nan, nou wè sa son vyann bèf anba fou. Epi m sot lave, fè m pale wi. So, sa son manje vyann bèf, anpil, anpil bagay ladan l, tèlman bon. Kounya la, m pral mete pòmdetè a sou kote pou li kwit anba fou ansanm avèk tout nèt. Ok. Sorry, Louis. Ok, nou wè pòmdetè epi yon vyann bèf anba fou pou mari m nan. Pral vide ti bagay sou li. Louis, you're not gonna get in your car. Si nou ta renmen konn kijan nou fè manje sa, m ap fè yon lòt videyo pou nou. So, se manje Vincent m ap fè la, Louis ap fè m pale. Louis, don't you see I'm making a video? Si nou ta renmen konn kòman fè manje sa, fè m konnen. But chak moun fè l diferan, mwen menm se konsa m fè l. Mix li nan sa, paske konnen anba fou l pral kwit. M pa met lwil non, se vyann bèf la ki fè tout sa. So, sa m ap fè, m ap melanje l nan tout sa, m ap tou goute l pou m wè si l gen sèl. Li bezwen ti sèl toujou, epi m melanje l. Te gen anpil tomat, anpil piman dous, anpil piman pike. Te met anpil bagay sa yo, tout gentan fin kwit jan nan, anpil zonyon, anpil zonyon. Sa m pral fè la, m pral met yon ti zonyon tou piti ladan. So, n ap gade. Fini, m pral met yon ti epis sou tèt li, epi pou m mete l anba fou pou l kwit anba fou. Menm lè w Ayiti ou ka fè l, sèlman w achte vyann bèf, epi mwen m konnen chak moun fè l diferan, but mwen menm se konsa mwen konn fè l pou mari m nan. Se yon manje mari m nan renmen anpil, so mwen fè l. M pral met yon ti epis sou li, epi yon ti dlo tou piti, ti dlo ki gentan seasoning, ki gentan gen epis, epi m pral mete l anba fou. So, se menm ti epis sa, se zanmi m nan ki fè ti epis sa. Epis sa vrèman bon, anpil lay, anpil bagay ladan l. Epi m ap met yon ti poud magi. Mwen nou konnen pou nou pral pale mal di nou pa manje anpil magi, but mwen menm m pa manje anpil magi. Mwen manje magi. Wi, mwen manje magi. So, epi m pral met yon ti dlo tou piti sou li. M pral met yon ti dlo tou piti sou li. Men, ti dlo sa la, li pral byen kwit li anba fou a. Sa sèlman, wi, m pa bezwen anyen ankò non, mezanmi. Sa sèlman nou bezwen pou n kwit li anba fou. Epi, that's it! Alright! Ok! M ap gade m wè si l pa cho. Wi, li cho. M gen ganm yo. M ap fè videyo a apa pou nou kòman nou fè manje sa. Ok, mezanmi, m renmen nou anpil, anpil, anpil. W ap gade, men ni cheri m te met epi ti bagay ladan l tou pou l te ka pi gou, piman pike. W ap gade pòmdetè a gentan kwit, sa se epi vyann sa a gentan kwit tou wi, men m ap kite l pou l kwit pou jis lè li kraze, kraze, kraze. Epi men kijan l vin sòti. Pa ti bon manje sa a bon pou timoun non, pou ou tou l bon. Si w vle ba timoun nan nèt, ou ba li l, but mwen menm m konn manje ladan l paske m ap fè l, m fè sa pou tout semèn nan pou ti Vincent. Ou ka melanje l a manje w vle. So, m pral kouvri l ankò pou l, li bon. M pral kouvri l ankò la, m pral met yon ti sèl tou piti. Pa ba timoun yo manje twòp sèl, li pa bon pou yo. So, m pral toufe l, m pral kouvri l epi pou l byen kwit. Ti sèl tou piti. Sa bon. Epi nou pral toufe l. Nou wè jan manje a bèl? Imajine w, Vincent pral enjoy li la, wi. Madanm Vincent yo di, si m te la, m t ap ba l manje a pou Vincent. Jan Vincent konn sa manje fè timoun. E konnen nou pa konnen, wi. So, antouka, m renmen nou anpil. Epi gad videyo. Madan Vincent yo, ki gen timoun, ki gen ti bebe menm jan avè m. Si nou ta konn kijan m fè manje sa pou Vincent, al sou YouTube la, al abòne pou n ka wè kòman mwen fè bon ti manje sa, chicken breast, epi bon ti bagay bèt wouj ladan l, m byen kwè e konsa yo rele l an kreyòl, epi pòmdetè, epi vyann, vyann ki soti nan poul la, vyann lestomak poul la sèlman. Epi l ap byen kwit la, apre sa m pral ba Vincent li, m ap lage videyo a pou nou, m ap tou, m lage yon vlog pou nou, aswè a oubyen demen si Dye ve, kòman m prepare yon bon manje pou Vincent avèk pou mari m nan nèt, ok? So, al abòne, m renmen nou anpil. So, manje a kwit, m pral blende l, nou wè? M pral retire l nan sa, li menm arive boule paske m pa t met anpil dlo, epi m pral blende l, m pral byen blende l pou Vincent, ok? M pa pral blende l non, m ap itilize bagay la pou li, pou l pa fè l twò mou, paske Vincent 1 an l pral gen, l pa ka ap manje manje blende toujou, mes amours. So, ladan l epi yon ti, so, si nou gen plain yogurt, yogurt ki pa gen dous yo, nou ka mete yogurt ladan. But, si yogurt la gen anpil pwoteyin tou, epi nou pral blende l. M panse se boule l te boule, se pa boule l boule, se graten li fè, li pa boule. So, epi m ap gade, li pa t boule, se koulè l te pran koulè, paske dlo a te bagay. So, se konsa mwen menm mwen fè manje pa ti bebe m nan. Si ou fè l yon lòt fason, ou ka esplike m kòman ou fè l, but m pral mete l nan bòl pou m byen blende l. Ok, my love? M ap mete l nan bòl sa, paske nan bòl sa m ap tou konsève l, mete l nan frijidè, m pral blende l. Epi m pral fin prepare manje mari m nan tou. M pral fin prepare manje mari m nan. So, nou pral blende l. So, m ap itilize sa. M p ap itilize blender. Manje sa tèlman bon. So, m ap fin blende l epi nan. Manje sa tèlman bon. E manman pitit m ye, e pitit mwen li ye. So, m ap goute l a dwèt mwen. M pa nan enteresant la. So, nou konnen si n ap gade m byen, m se sèl moun ki pa nan enteresant. Manje sa tèlman bon, timoun, poul la byen kwit. Si w gen, si timoun pa w la pi piti, mete plis dlo pou w ka fè l pi likid. Mwen menm pa bliye Vincent se 1 an li pral genyen. Sa la, men Louis gentan di li vle l. So, Vincent ap manje l, Louis ap manje l, li trè gou. Mèsi dèske nou te gade videyo a, mwen renmen nou, pa bliye, rete branche, mwen renmen nou anpil, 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 mes amours. Ok, nenpòt videyo nou bezwen, fè m konnen, m ap fè l pou nou, epi nou pral gade kijan m te fin fè manje mari m nan. Ok, my love, mwen renmen nou anpil. Bonsoir, Vincent. Vincent prepare l la pou l manje. Hello, madanm mwen yo. Hello, madanm mwen yo. M pral manje, m pral byen manje la. Di hello, woy, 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 woy. Nèg la kontan, nèg la renmen nou anpil, ok? So, si n ap gade figi m gra, m sot nan pisin nan, m pase krèm solèy, so. Di I love you. Di mwen renmen nou. Ann al manje, baba. Manje a fini, m pral sèvi Mesye Wousley. M pral ba Mesye Wousley. Sa se yon plis manje, yon manje ameriken li ye, li rele Instant Pot. So, m pa konnen si an Ayiti yo konn fè l, but se Ozetazini m konn manje l mwen menm. So, m pral sèvi l. Ou ka mete, kijan bagay sa rele ladan l, diven wouj. M pa t met diven wouj ladan l paske m pral ba timoun yo. But meni, pa bliye abòne, pataje pou yon pi bèl videyo. M renmen nou amò. Peace. Dinner ready. Sa se pou Mesye Wousley, sa se pou Madanm Wousley, sa se pou Mesye Vincent. Sa se manje Vincent la m prepare ki bèl konsa. Epi nou pral manje, ok? Pou Mesye Louis. Di hi, Vincent. Say hi. Li nan PJs, li nan pijama l la. Epi Louis pral manje. Louis di li pa vle vyann. Louis pa renmen manje vyann. Men kòman mwen manje lakay mwen chak jou, mes amours, ok?